Kot paran elèv entèlijan yo? Inivèsite UpToDate pote koze pou nou. Ann leve pye n pou n sove ane lekòl la, paske pou sa n ap gade la a, ni pwofesè ni elèv pa ka pran lari. Le jou yo ta deside pran lari, lajan kamyonèt ak motosiklèt ap fin ak yo, san n pa bliye ensekirite a k ap galope. Nou te ka swiv kou yo an liy, sistèm entènèt la pa bon. Enben, ann rann bagay yo pli fasil pou tout elèv ak etidyan pou n ka sove ane lekòl la. Men solisyon an. Apati de jodi a, depi w gen yon telefòn WhatsApp, se tankou w te enskri nan pi gwo lekòl nan peyi a. W ap swiv kou yo ak pwofesè ki konpetan e y ap respekte pwogram Ministè Edikasyon Nasyonal la kòrèkteman. Chak klas ap swiv kou yo sou gwoup WhatsApp ak pwofesè yo. Chak elèv ap ka poze kesyon, y ap reponn ou. Chak peryòd, n ap voye w konpoze lakay ou. Pwofesè ap vin lakay ou. Men nan fen ane a, w ap gen egzamen de pasaj kòrèkteman ak kanè w pou w pase nan klas siperyè. Men sa n ap fè. Pran menm telefòn elèv la ap swiv kou a, voye yon mesaj WhatsApp kote w ap di ou enterese nan nimewo sa a, 48 82 99 99. Inivèsite UpToDate p ap lage w pou kò w. 48 82 99 99.